Mwen ap salye tout moun ki ap gade videyo sa a. Si se premye fwa ou tonbe sou videyo m sou YouTube, oubyen si se premye fwa ou tonbe sou vizaj sa a, m ap fè w konnen non pa m se Jordan NRK, sa vle di Jordan Nèg Lakay, ki soti nan NRK Production, ki se Nèg Lakay Production. Nan videyo sa a, m vin pale yon sijè ki a anpil tansyon e ki trè enpòtan e ki still ap bay pwoblèm jiskaprezan. Se yon kesyon de Mastercard. Nan videyo sa a, mwen pote solisyon pou ou menm ki gen lontan ki bezwen yon kat de kredi oubyen yon debit card, Mastercard oubyen Visa pou ka fè tranzaksyon sou entènèt, pa sèlman sou entènèt, nan ATM, lè w al achte nan makèt, e kat sa a w ap ka sèvi avè l nenpòt kote ke yo aksepte Mastercard. Apre videyo sa a, m pwomèt ou sa, kat la ap nan men w, gade rès videyo a. W ap gen kat ou nan men w, kòd ou nan men w, w ap ka fè nenpòt tranzaksyon w vle, ke tout kote ke yo aksepte Mastercard. Ok, videyo a pap twò long, so, m ap esplike w kisa w ap bezwen pou ta gen yon Mastercard gras avèk Bank Union Haïtienne, avèk BUH. M pap travay pou bank lan, m pap fè piblisite pou bank lan, men se gras a li menm ki fè m ka fè de tranzaksyon sou entènèt, safe, garanti. Donk, mwen fè videyo sa a pou m pataje sa m konnen avè nou, sa ki itil mwen, bagay ki pozitif ki rive m nan lavi m, tout sa m konnen ki bon. Se pou sa m gen chanèl sa pou m pataje tout sa m konnen avèk nou. M pral esplike w fason ki pi fasil, pi kout ke w ka gen yon Mastercard ki valid pou itilize ni an Ayiti, ni aletranje, e nenpòt lòt kote ke yo itilize Mastercard. Kisa w ap bezwen pou gen yon Mastercard BUH? Se kisa w ap bezwen pou gen yon Mastercard BUH valid? Se pyès ou, yon pyès ki valid, tankou paspò, kat idantite, lisans, epi yon prèv adrès ke leta rekonèt. Tankou yon prèv adrès leta rekonèt, tankou yon bòdwo EDH, tankou konsa, yon bòdwo EDH, oubyen yon bòdwo DINEPA. Se prèv adrès sa yo ki akseptab pou fè yon debit card Mastercard. Sa vle di debit card avèk yon credit card gen kèk ti diferans. Sa vle di yon debit card Mastercard. Men ki valide di moman ke li gen Mastercard sou li oubyen Visa. Paske se 2 konpayi sa yo ki pi popilè nan afè bay kat nan lemond antye. Sa vle di w ap bezwen yon pyès idantite valid epi yon prèv adrès. Yon bòdwo DINEPA, yon bòdwo EDH, tankou sa. Yon bòdwo EDH avèk adrès ou ladan l. Men, adrès w ap vin avè l la, se li menm pou mete nan papye y ap ba w ranpli a. Epi fò w gen yon imèl valid. Kòman pwosesis. Wi. Kòman pwosesis la ye? Pou n antre nan pwosesis la, sa m di yo la se vrèman enpòtan. W ap bezwen yon prèv adrès valid ke leta rekonèt, epi w ap bezwen yon pyès idantite valid ki pa ekspire. Si se pa sa, ou p ap ka fè Mastercard BUH la. Ok, men kòman? Lè ou fin gen 2 pyès yo, prèv adrès la, pyès idantite a, frè pou fè kat la se 1250 goud. W ap peye pou yo ba w kat la. 1250 goud la ou pa mete l sou kat la non. Sa se frè pou yo ba w kat la. Men pou gen kat la, ou pa oblije gen yon kont nan bank lan pou gen kat la. Ou ka jis parèt ou di w vle yon debit card, sa m di yo la, depi w genyen yo, y ap fè w chita, yo mande w si se an goud, si se an dola. Men 1250 goud la w ap bay la, kòb sa w pa genyen l sou kat la. Sa e kòb pou yo ba w kat la. Men apre sa, pandan w ouvè kat la avèk 1250 goud lan, ou ka tou depoze lòt kòb sou li paske nan 2 semèn, kat la ap klè. W ap vini, y ap ba w kat la nòmalman. M pral montre nou kat pa m nan talè. Se yon trè bèl kat, yo trè byen design li, design la easy, fasil e trè trè itilizab. M ap montre nou kat pa m nan pou nou gen yon ide kòman kat la ye. Ok, sa a se fòma kat debi BIH bay la. Yon kat debi Mastercard, byen design, byen nòmal. Sa a se fòma kat la. Sa vle di se yon kat Mastercard. Se yon kat Mastercard. Sa vle di, kat sa a m achte avè l sou Amazon, sou eBay. M fè pwomosyon sou Facebook avè l. Tout bagay. Sa vle di kat la valide tankou nenpòt lòt kat. Men se yon debit card Mastercard ki bay pa Bank Union Haïtienne. Ou p ap pèdi tan. Depi w gen pyès m di w yo, ou annik rive, ou peye frè a, ou aplike fòm nan, apre 22 jou yo gon ti papye y ap ba w, w ap retounen avèk pyès ou, epi ti papye sa yo te ba w la, ou vin dèyè kat la, y ap remèt ou li. Aprè sa, kat ou ap nan men w, jan m te di w nan videyo a. Kounye a, m pral pale w kijan pou itilize kat la. Kòman pou itilize kat Mastercard BIH la. M pral pale w kòman pou itilize debit card Mastercard BIH la. Ok. Kijan pou m pral pale w kijan pou mete lajan sou li, kijan pou retire lajan sou li, kijan pou achte avè l nan market avèk kote yo aksepte debit card Mastercard. Kijan pou mete lajan sou Mastercard BIH la. Men kòman. Gen 2 kondisyon. Gen Mastercard an goud, gen Mastercard an dola. Sa vle di, se ou k konnen kiyès w ap pran, oubyen ou ka pran toulède an menm tan. Se menm pri a pou ouvè toulède, 1250 goud. Men chak gen kondisyon pa yo pou itilize yo. Ok. Si ou gen yon Mastercard BIH an goud, wi, si ou gen yon Mastercard BIH an goud, kat sa a, ou ka al nan ATM avè l, ou antre pin ou, ou retire kòb, ou fè transfè, ou fè nenpòt tranzaksyon ou vle. Sa e kat an goud la. Ou ka achte nan makèt avè l, tout bagay. Men kat an dola lan, se yon kat yo ba w an dola pou itilize an dola. Sa vle di, se yon kat ou ka achte lòt bò avè l. Sa vle di, ou p ap oblije ap achte sou kat an goud la pandan ke kat lòt bò a, kat an dola ou ka ouvè l a menm pri an. M pa konn si w konprann sa m ap di w lan. Sa vle di dola ap moute, dola ap desann. Lè w achte an dola sou kat an goud lan, dèfwa, li ka yon ti jan peze w nan depans lan. Men, si w yon kat tou an dola, ke dola moute, ke dola desann, kat ou still an dola, kat sa w mete dola sou li, ou peye l an dola, ou itilize l an dola. Sa vle di, kat an goud la li menm, ou peye l an goud, bon, kat pa m nan m genyen l an goud, mwen itilize l lokalman, men, si m ap fè tranzaksyon, achte sou entènèt, oubyen fè pwomosyon sou Facebook, depi m ap itilize kat la entènasyonalman, mwen use kat an dola a, paske lè w ap depanse dola pou dola, to a, li vin nan enterè w, li plis nan enterè w ke lè w ap depanse to goud an dola. Sa vle di, ou gen 2 aksè sa yo. Ban m eksplike w kijan w met lajan sou yon debit card BIH Mastercard. Ok. Lè w al nan bank lan, si w gen yon kat an goud, w ap pran yon ti papye konsa, ke w ap peye, w ap peye yon Mastercard an goud. E kat sa, e kòb sa lè w fin mete l, enstantaneman, enstantaneman, li pral sou kont ou, sou kat la, l ap tou valide. Sa vle di si w ta gen yon kat an dola, lè w prale, w ap pran yon fich konsa. Si w ap peye yon kat, si w ap peye yon kat an dola, w ap pran yon fich konsa, ou ranpli l. Jan pou w mete kòb sou kat la. Kounye a, pou w pran kòb sa a nan ATM, ou p ap bezwen kòd la pou w achte nan makèt pou w peye okenn lòt kote. Men, nan ATM, l ap mande w kòd la pou l ka ba w kach. Men kòd la, bank lan p ap ba w kòd la. Se nan lokal Mastercard la pou w ale avèk kat la, avèk pyès ou, pou mande pin kat la. Y ap ba w yon ti papye konsa a, a pin nan ladan l. Y ap ba w l byen plwaye, byen safe. Men, se nan biwo Petyonvil ki anfas Egzagòn nan. Lokal Mastercard la, li anfas Egzagòn nan nan Petyonvil, anfas building Egzagòn nan nan Petyonvil. Ok? Lè w fin gen pin sa kounye a, lè w foure kat la, y ap ba w pin nan. Epi depi w antre kòd la, w ap ka pran kach sou kat la. Men apa de sa, lè w ap achte sou entènèt avèk kat la, se tout enfòmasyon ki sou kat la yo mande w. Ni sa k devan, ni sa k dèyè. Sa vle di m pa bezwen al repete pou ou, sa vle di ni sa k devan ni sa k dèyè. Yo mande w tout enfòmasyon ki sou kat la. Men pou ATM nan, se yon kòd apa yo ba ou. Men kòd sa a, yo prefere bay mèt kat la li an pèsòn. Fò w al nan biwo Mastercard ki anfas Egzagòn nan, anlè nan Petyonvil. Sa vle di pou w al pran kòd kat la. Mwen swete videyo sa a te itil nou. E kwè m, kat sa a, li itil anpil. Ou ka itilize l nan ATM, tout kote, nan tout kote ou panse yo aksepte Mastercard avèk debit card BIH. Di mèsi dèske w te avè m nan videyo sa a. Videyo sa a ou ka kòmante, di m sa w vle. Di m èske videyo a itil ou. Di m kisa m manke di, kisa w pa fin konprann. E m ap reponn ou nan kòmantè a kote w ekri m nan. E si l posib, si pou m fè yon lòt videyo, si gen plis moun ki pa konprann yon sèl bagay, si pou m fè yon lòt videyo, mèt kwè m ap fè l. Men fò w kòmante pou di m kisa w pa konprann nan videyo a. Epi, m ap reponn ou nan kòmantè yo. E pa bliye abòne avè m, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Non pa m se Jordan NLK, m ap di nou babay.